Stardens Production l ye. Baby. Non, ou pa ka gon kliyan ou pa konn non l? M pa konn non yo, non e vann konn vann yo sèlman, m pa konn non yo non. Èske w ka montre m baz sa? Wè l ap kale mouda l. E anplis, menm ke Elbe pa ta tounen la, si nou ta touye Ti Bout chèf avèk twòp koute, se nou k ap vin chèf la. E nou k pi ansyen la nan tout moun ki gen lòt bò yo la. Kiyès ki pral touye Ti Bout chèf avèk twòp koute a? Kiyès? Kiyès? Bon, al montre m baz sa, al montre m baz sa. M pa konnen non chèf la. Moun ou te wè k a zam nan, e li k ka ba w eksplikasyon. Sa w ap pale konsa? Hein? Gran frè w? M pa konn. Bon, se pou avanse. Oh chèf la, pou sa m pran la chèf la. Ban m non. Voye telefòn sa mwen, retire kòd la. Ou zonbifye. Ou wè lè m di w se yon ti sousou ye. Konn kòman w pale avè m tande. Konn kòman w pale avè m. Ti sousou m ye. Sèk sa e pa tout kè w lè w rale zam sou mwen. E pa, konn ou pa wè tout rèv mwen la se foure yon tou mete w tou vivan. Ou menm sèl ka jwenn mwen. Bon, m pa bezwen ankò. M pa bezwen ankò. Poutèt frekans sa w sot fè a la, ou wè pou frekan sa w sot fè a la, poutèt sa w sot fè a la, menm ke m ta anvi avè w, m p ap avè w. E ki dire se ou ki anvi pou m avè w. Bon, m pa menm bezwen. Retire kòd la, fè rapid, fè rapid, fè rapid. M bliye kòd la wi chèf la. Pou kiyès telefòn nan ye? Ou bliye? Wi chèf la. Mete ajenou, mete ajenou. Wi. Bon mwen. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Chèf la gade pou wè. M p ap kouri deyò non. M p ap kouri deyò. Bon m di w m p ap kouri deyò. Anyen sa w fè m? Sa fè 2 fwa m kwaze a tifi sa m ba l chans. Twazyèm fwa m kwaze avè w san pale. Ou wè? E sou inosan yo gen fòs. Nèg a zam yo pa ka kouri sou yo non. M ap chita la pou met zandoul sou mwen bay. Kanpe la! Kanpe la! M ap tire w tande! Men l gen nan tèt ou, kanpe la! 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 Vòlè a fè la mesye. Pap avèw. E ki dire se ou ki ta anvi m avèw. Paske bon m pa bezwen. Pou lang long, gason fèzè, gason lestomak glise, gason ti koulout, gason makomè, masisi. Kounye la, sa w ap di m yo la, e pou m ka pran pitye pou m retounen avèw, m pa bezwen w. Paske ou gentan demontre m e Elbe w renmen. E Elbe w renmen. Hein? Ou ranje kò w ou mete m anfas nèg yo. Ou mete m lan batay, tout batay kounye a, tout batay sa m ta pral fè la tout pou granmesi wi. Poutèt pou ka retounen avèk nonm ou wi. Kanpe la! Sa m ap jwenn ladann? Well. Kite la. Vin non. Hey! Kite! Hey! Avanse! Avanse! Èske w gen pwoblèm a sa? M gen pwoblèm a sa. E menm ke m te bezwen tounen avè l, dayè li ke m vle. Ou pa tande? Ou pa tande? Ou menm e fòse m t ap fòse avè w. Ah, bravo. E Bondye fè tout sa m pa wè yo. Sa m pa wè te kanpe avè m ki fè m te oblije lan ma. M te. Fò w di, wè. Bondye k fè w s on mawozo. Lè yon fanm pa renmen w renmen fanm nan, ou mete w nan yon fason pou fanm nan vin renmen w paske w s on mawozo. Ah men ok, m tou pran sa kòm leson, m p ap mawozo ankò. M konnen w t ap toujou vle Elbe. E pa konnen m pa konnen. Paske ti chyen w pral fè lan pye Elbe. Pral, kounye a ki karaktè w genyen? Ki stil de moun ou ye? Ou san santiman wi menn. Se santiman kòchon w genyen wi. Santiman kòchon w genyen depi wè kounye a la pou w ta tounen lan mouda Elbe. Ou pran bal Elbe pa okipe w. Gade, ou tounen madam Martine pou Elbe pa menm chache konn kote w ye. Ti kòm nan sal, avanse! Avanse! Bon, ba m sa pa avanse. Ba m kaka. Vini! Pran bal, Elbe pa menm okipe w. Elbe pa menm vin chache w. Konn kote w ye. kòman w ap gade m konsa? Paske e manti m fè, pou rès moun ou ye, pou sanwont ou ye, pou 100 santiman w ye. Vin gade m. Menm yon fatra gen valè pase w. Pa yon sò avè m 500. A kiyès w ap rete la 500? Sa w oze fè m la? Sa w oze fè m la? M pa konprann. Bonjou bonswa guys sa depan de kote nou ye kote nap gade video a mezanmi bagay la pran yon lòt faz polisye a pete kouri pou Quincy paske Quincy bay misye yon bon bagay nan bò grenn li misye kouri enben li rive sou lòt ti malerèz la se sou li li gen fòs ok polisye bon poukisa ou pat kanpe anfas la kwa e ti ko ti inosan nap kraze byen ke manzè pa inosan non mis la pa inosan non mezanmi poutèt lap pran swen bandi men mèt son ti lach li ye podyab li pa gen anyen sou li a kèl pa kanpe a Quincy pou lap fè Quincy sa polisye sa gen je vòlò tou wi antouka nap swiv pou nou wè kòman sa prale 500 avèk Widia Zam rale, souflèt pati a la dènye minit. Nou poko konn sak pral genyen paske Widia pral pete sou 500. Epi pa bliye 500 pa genyen sa Widia gen sou li a. Byen ke se 2 trèt yo ye, 500 pa genyen sa Widia gen sou li a paske m pa kwè 500 genyen goumèt la. Ebyen li pran fòs sou mis la, sa di sou mis la li gen fòs. Sa fè 2 fwa misye kwaze a mis la. Men genlè pa sonje se te mis la te kwaze. Bagay lo magonen guys. M pa ta renmen pou mis la mouri. Bèw! Gade yon foli zòy lach mesye. Mis la menm m renmen mis la. Mis la entelijant. Mis la gen kou mafya l dèyè l. Mis la chame poul li. Kounya si mis la te gen kouto la, li pa tap plante l de tèt polisye a. Polisye a tap tou fè wout pou peyi 100 chapo. Jan polisye sa yo ees. Men lè l kontre a mis sa ankò, kaka voye. Ou pa tande koze! Men mòd gason wi! Ou pa tande koze! Polis pa tire moun a mòd gason. Mòd gason pa yon kote pou l fè. Pa tande koze. Polis la ap kouri non vye inosan. On konba l te ye. Tande kaka. E avèk kondi pou vye polis sa e kwaze ankò. Eeyy antouka kòm Jera di konsa li te pran zonbi bòt gason antouka na swiv guys mwen kraze bagay sa fèm ri twòp antouka guys bay opinyon pa nou mwen renmen nou anpil e m kontan rejwenn nou nan analiz sa mezanmi nèt mwen tap koule la poum te dyaloge ansanm avè nou sa yon ti jan kout nan menm paske ou konnen mwen yon ti jan okipe nan jou la. Gen ti pwoblèm map gade pou m rezoud, ou konprann men. Bagay la anpil nan menm. E nou voye ti kado mwen tande guys. Mwen renmen nou anpil. Sa nou voye la bon. Sa ka voye yon dola voye. Nou achte super glace ya. Met pou yon dola 100 pèso valè nou kapab moun Sendomeng yo. Sa nou kapab. Si nou pa kapab tou nou pa nou. Sèlman pataje feyton ok guys. On love mwen renmen nou anpil nou konn sa trè byen. Mezanmi m fè yon live m tap bay minit a semèn pase a. E pat gen anpil moun ki te moute. Lè pwochèn live map fè mezanmi, nou envite moun. Map envite sa kòm yon semèn avan m fè live lè map fè live ankò. Degaje nou pou nou rive a 100 000 abòne. Lè nou rive a 100 000 abòne, map fè yon live, gade yon gwo bout tonton live. Ok guys. Degaje nou, degaje nou. On love, mwen renmen nou anpil. Kot sa nou pa ka fè a? M konnen nou kapab. E fè nou pa fè l. M konnen lè nou poko sou 100 nou tou, paske m konnen nou pral fè l. 100 k. 100 000 abòne pa anyen monchè. M te wè. Wè. Bondye k fè w son mawozo. Lè yon fanm pa renmen w renmen fanm nan ou mete w nan yon fason pou fanm nan vin renmen w paske w son mawozo. Ah men ok, m tou pran sa kòm leson, m pap mawozo ankò. M konnen w tap toujou vle Elbe. E pa konnen m pa konnen. Pase ti chyen w pral fè lan pye Elbe. Pral kounye w ki karaktè w genyen? Ki stil de moun ou ye? Ou 100 santiman wi menn. Se santiman kochon w genyen wi. Santiman kochon w genyen depi wè kounye a la pou w ta tounen lan mouda Elbe. Ou pran bal Elbe pa okipe w. Gade ou tounen madam Martine pou Elbe pa menm chache konn kote w ye. Ti kòm nan sèl, avanse! Avanse! Banm sa pa avanse. Banm kaka. Vini! bèl, Elbe pa menm okipe w. Elbe pa menm vin chèche w. Konn kote w ye. Kòman w ap gade m konsa? Èske e manti m fè? Pou rès moun ou ye? Pou sanwont ou ye? Pou san santiman w ye? Vin gade m. Menm yon fatra gen valè pase w. Pa oswa avè m 500. A kiyès w ap rese la 500? Sa w ozo fè m la? Sa w ozo fè m la? M pa konprann.